Bonjou e bonswa, endepandamman de lè w ap gade videyo sa, e se votre frère Joseph Bin, nou konn abitye wè vizaj sa deja, men jodi a m akonpanye, le chronos c'est le temps de l'homme. Mais quand il s'agit de le temps de Dieu, le temps de Dieu c'est le kairos, le kairos c'est le temps de Dieu. Men èske vrèman, èske Dye gen yon tan ki presi? Èske Dye bezwen sa ke n te kapab di yon tan pou l fè yon bagay? Èske Dye, èske tout tan pa tan Bondye? Se tout sa yo nou pral wè jodi a. Èske gon tan pou Dye pale? Èske gon tan pou Dye pale? Èske gon tan menm ki fikse pou Bondye pale? Ebyen se la nou pral wè revelasyon ki kache dèyè bèl sijè sa. E paske gen moun ki konn ap di, mwen menm dat m ap priye Bondye, Bondye pa janm rele m frè, pa janm reponn mwen frè Wilson, e pafwa yo konn menm vle dekouraje, pafwa yo konn menm vle abandone. Ebyen jodi a, se avèk ou menm nou pral pale. Pran ti tan w, pran ti chèz ou pou ke nou kapab pale. Pran pasyans. A wi. E nou dabò, nou pral gade nan Sòm 31. Nou pral gade nan 31 vèsè 15 de preferans. N ap pran vèsè 15 lan e ann gade rapid. Li di, Mes destinées sont dans ta main. Délivre-moi de mes ennemis et de mes persécuteurs. Ok. La, e se David k ap pale. Se David k ap pale. E mi nan Sòm 31 an, sa gen rapò avèk le kairos, ki se le tan de Dye. Men, kòm nou deja te di ke n ap pale de, kòm nou te deja di, n ap pale de le tan de lòm dabò, e aprè nou pral pale de le tan de Dye. Ebyen, le tan de lòm, nou te di se le chronos, sa vle di, Wilson, avan Wilson vin la, Wilson gen yon sòt de planifikasyon ke l te fè. Èske legliz la la? Sa vle di, pandan se tan Wilson konnen jodi vandredi e dimanch lan, li gentan planifye, li gentan di, a midi, men sa m pral fè, a inè, men sa m pral fè, a dezè, men sa m pral fè. Sa vle di, Wilson ap planifye tan l. Ok? Wilson, an dotre tèm, ap jere tan l. Men kounye a la, le pli souvan yo konn di konsa, ou konn tande yo di, jèn yo se avni peyi a. Ok? Èske legliz la la? Jèn yo se avni peyi a. Sa vle di, la, yo fè alizyon ke, sa vle di, jèn yo, yo konn tèlman panse avèk mo sa, yo konn gaspiye tan yo, yo konn gaspiye prezan yo, yo met aksan sou le futur. E kounye a la, pa bliye, ou pa konn konbyen tan w rete. Ay, m pa gen moun avè m la mesye. Ou pa konn konbyen tan w rete, sa vle di, se ti tan w genyen an, se li menm pou w ta mete an evidans. Sa vle di, toutotan ou gen souf de vi Wilson, si toutfwa ou wè se travay pou travay, pa ret tann se lè ou gen 25 an, pa ret tann se lè ou gen 30 an pou travay. Pa met tout espwa w nan dans le futur. Dayè, se le prezan ki ap montre w, ki ap ba w yon aparans, ki ap ba w yon avangou de futur. Ou pa dakò sa m di a, frè Wilson? Ou pa dakò sa m di a? Paske anpil jèn, jounen jodi a, yo echwe, vwala. Yo echwe se paske yo mete tout espwa yo dans le futur, m pa gen pwoblèm. Men se prezan ki detèmine kòman fiti pral ye. Sa se nan le temps de l'homme, dans le cosmos, chronos, dans le chronos. Sa vle di, la a, m ap pale de le temps de l'homme. Sa vle di, lòm li menm, li fè tout planifikasyon nan tan pa l la. Men ann ale pi lwen, e frè kapab echwe nan tan pa l la. Ou pa dakò avè m? Sa vle di, ou ka di, a midi, m pral mache Desalin. Li poko, midi a poko rive, li dizè, epi w tande ou vin gon lòt pwoblèm. Kounye a la, ou te gen ide pou t ale a midi machan Desalin, men ou gen yon lòt pwoblèm kounye a. Èske w ap ka al mache ankò? Ou p ap ka ale ankò? Ayayay! E sa k fè, le temps de l'homme est limité. Bay moun avè m la mesye. Le temps de l'homme est limité. Sa vle di ou ka di w ap marye a 20 an, w ap marye a 25 an, w ap marye a 30 an, w ap marye a 40 an. Sa se nan tan pa w la w ap, men, pa bliye, m di w le temps de l'homme est limité. Vwala. E mentenan, ann pase nan tan, ann pase nan tan de Dye a kounye a. Le temps de Dieu. Le temps de Dieu, c'est le kairos. Ann al gade, ann al fè yon gade ansanm kòman sa, e kòman sa li menm li ye. Ebyen, dans le kairos, ki se le temps de Dieu, pa definisyon, e n ta eseye vini avèk yon definisyon la avan menm ke nou kapab wè revelasyon ki kache dèyè bèl sijè sa. E pa bliye n ap pale de le temps de Dieu epi le temps de l'homme. Daprè yon rechèch ke nou fè, e yo di nou, le kairos est le moment choisi par Dieu pour l'accomplissement de son dessein. Le moment particulier dans l'action divine, dans son éternité, Dieu ne connaît pas le chronos. Tande byen. C'est-à-dire, le temps continue, mais de son intervention dans le temps humain. Ay, ay, menm jan nou t ap di depi talè a, frè Wilson, Dye pa bezwen yon tan presi vrèman, men piske Bondye genyen pitit li sou latè, kounye a la, Bondye vin planifye yon tan byen detèmine, ou ankò yon lè byen detèmine pou ke l kapab reponn avèk bezwen lòm. E lè sa a, nou pale de le kairos. Yo di nou, Dieu dans son éternité, li pa konn sa ki rele tan. Ay, ay. E sa k fè, Labib pral di, yon jou pou Bondye se kòm, yon jou pou Bondye se kòmsi se 1000 an. E 1 an pou Bondye se kòmsi se yon jou. Ou pa dakò avè m non? Ebyen, se tout sa yo, pafwa, nou konn panse, ou kapab, pafwa nou konn panse, se bliye Bondye bliye nou, e koute, Bondye pa genyen tan. A, pa gen moun avè m la mesye. Ou menm, ou menm k ap tande m nan lè sa, petèt m pa konnen kisa w ap andire nan vi sa. Men m vin di w an verite, Bondye genyen yon tan patikilye ke l plase pou l retire w nan sa ke w ye a. Ou pa dakò avè m? Paske, mè byeneme, dan le kairos, ki se le tan de Dye, ki se moman Bondye planifye sou lavi chak kretyen. Sa vle di, nou tout ki la, gon pwogram. M pa konnen, si w pa kwè nan sa, sa se zafè de gade w. Men mwen menm mwen konnen, mwen nan pwogram Bondye. Paske Labib pral di, je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur. Sa vle di la, w ap wè pwojè Bondye fè yo, li pa fè yo pou nenpòt ki moun. Li fè yo pou moun k ap sèvi l. K ap sèvi l. Vwala poukwa, medam, mesye, ou menm depi w konnen w se moun pa Bondye, ou mèt poze w. Bondye ap rive sou ou. L ap rive sou ou kanmenm. Pasyans. Ou wè, Bondye te di w l ap marye w. Ou wè w gen 35 an, ou wè w gen 40 an. Pa okipe moun k ap di laj ou ap depase almanak. Sa vle di, dans le kairos, 1 an se yon jou. Dans le kairos, wè, e sa k fè? Labib pale de jenòm 38 an ki te malad bò pisin Betesda. Ebyen, 38 lane a, sa se te nan tan, nan tan, sa se te dans le chronos, sa vle di nan tan lòm nan, lòm wè jenòm sa, li gen 38 an. Men, nan tan Bondye, se pa sa. Ou pa dakò avè m? Ay, nan tan Bondye se yon lòt bagay. Sa vle di nan tan lòm nan, o, li gen 38 an la. Wi, m konnen l gen 38 an la. Sa se mwen menm. Men devan je Bondye, petèt li gen yon jou la, petèt se te yon jou malad ke l te genyen. Men sa, fòk ou gen yon dimansyon pou konn sa. Fòk ou gon lafwa. Gon tèt pral di lafwa m nan Bondye bay lavi m yon lòt chanjman. Lafwa m nan Bondye fè m travèse move moman yo san m pa plenyen. Èske an reyalite, yon moun k ap soufri, yon moun k ap soufri frè Wilson, yon moun k ap soufri, epi w ap wè moun sa a li se yon moun ki gen lafwa, malgre l ap soufri, li pa bese lèbra, Malgre l ap soufri, l ap lapriyè. Malgre l ap soufri, frè Wilson, l ap chache la face de Dieu. Malgre frè Wilson, li pa ka anfante, y ap joure l manman milèt. Men l pa gade sou sa, li toujou pran pye lamontay pou l al lapriyè. Oh, moun sa gen anpil lafwa, frè Wilson. E moun sa, m p ap ba w manti, to ou ta, Bondye ap delivre l. Gade, poko janm gen moun, salmis la pral di sa, poko janm gen moun k ap sèvi Bondye pou lavi l fini mal. Men byeneme, nou pral tèmine, pa bliye nou vle pale de le temps de Dieu et puis le temps de l'homme. Sa vle di yon ane devan je Bondye li kapab yon jou. Sa vle di Bondye dans son éternité li pa gen le chronos. Sa vle di lè ke nou wè nou gen la a, e afè n ap di yon ane, 2 ane, 3 ane a, devan je Bondye se pa sa. Se sa k fè vwala poukwa ou menm k ap sèvi Bondye, fòk ou fè anpil pridans. Bondye di l ap marye w, se po. Poze w. Poze w. Tann pasyans ou. Aplike lapasyans. Bondye di w ap vwayaje, men aji lafwa. Kot paspò w? Aah lòske, gade, ayay, m ap fin wè dènye revelasyon sa pou m tèmine frè Wilson. Lòske Bondye di l ap marye w, pa al vann kò w, pa fè flannè, pa fè jenès. Èske nou konprann byen sa m di a? Sa vle di, toutotan Bondye poko fè l, moman ke ki devan w lan se moman de preparasyon an. Sa vle di sa se moman de preparasyon an. Kounye a, Bondye di l ap marye w frè Wilson, ebyen, pa gaspiye tan w depi kounye a, aprann yon metye. Paske lè w fin marye, kisa w pral bay dam nan manje? Aah, lè w fin marye kounye a la, ou gen pou w anfante, kisa w pral fè pou timoun yo ka al lekòl, ka manje? E sa k fè, mes bien-aimés, rete nan prezans Bondye. Sa Bondye di w l ap fè a la, l ap fè l kanmenm. L ap fè l kanmenm. Paske Bondye pa gen yon tan. Sa vle di Bondye kapab aji lè l vle. Men pou Bondye kapab reponn avèk nou bezwen, ebyen genyen c'est ce qu'on appelle le kairos, sa vle di le temps de Dieu. Sa vle di moman ke Bondye menm li reponn avèk bezwen pitit li yo. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Se te frè nou, frè Ben avèk frè Wilson ki te pote ebyen mo de ann di mo de rekonfò sa yo pou nou, epi e mo de sajès sa yo, pa la gras de Dye, nou espere ke Bondye kapab kontinye vide gras li sou lavi nou. E n ap mande w si w apèn monte sou paj la, abòne, like, kòmante.